Li anndan dlo a, ok. Lakay, lakay, gade, gade kote nou ye la wi, devan kay senatè a. Twotwa a bloke. Jodi a nou desann la a, an ka pa ka, an tèm de ke pou nou ranje wout sa a. Konprann sa m di w la? Nou pral fè non sèlman yon kanal pou ka al tonbe jis devan, e nou pral ranbleye sa sistèm nan. Gade kote nèg yo, men, kote nèg yo ap pase wi, men, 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 men kay chèf la. Men kay chèf la. Nou pral fè wout la la. Jodi a la nou pral fè l. Ale, nou pral fè wout la la. Ale, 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 ale. Monchè, sèl ou gen de timoun lekòl yo la. Sèl ou, ale. Meli. Kote pou timoun lekòl pase la. Lwa anndan la. Wi. Sa w panse nou pral fè wout la jodi a? Vini non. Degoutan, vini non, vini non, vini non. Nou kontan, paske nou gen pastè Moïse. Nan Maribawo, se son nèg k ap travay. Pastè Moïse ta plante anpil diri, anpil diri pou moun manje. Lè vin gade wout la, devan pòt yon gwo senatè, men li. E se pastè Moïse ki fè tout, e ki fè tout de mwayen pou bouche dlo sa la paske moun pa ka pase. Veyikil pa ka pase. Sa vle di pastè Moïse de moutre ke l ap travay, wi, l ap travay. Viv pastè Moïse! Viv pastè Moïse! Pastè Moïse ap travay! Nou renmen pastè Moïse! Alèz! Mèsi jounalis yo! E akonpaye pastè Moïse mwen! Se yon moun ki vin chanje Maribawo! Alèz! Alèz! Alèz pastè Moïse ap travay! Se pa lakay senatè a. Se pa lakay chèf la. Pastè Moïse, nou wè w ap ede sitwayen an, moto a ki bloke, kòman sa ye, kisa ki motive tout travay sa? Monchè, se ke se menm enèji, menm enèji KPK a. Gen moun ki panse ke nou te kanpe, men nou t ap reprann enèji pou nou avanse. La se wout sa k mennen Merann, la se fèm agrikòl Jakito, e ke wout sa a gen lontan ke l konsa, an jeneral ke timoun yo pa ka al lekòl pou yo travèse, e dlo sa yo se dlo ki soti dirèkteman nan fèm nan ki vin tonbe ladan l melanje avèk dlo lapli. E ke an jeneral, e se la tou pou peyizan yo pase avèk diri yo, moto 3 wou pa ka pase, machin pa ka pase. E ke an jeneral ke an mòd KPK, e ke nou genyen tout rès materyèl y ap vini, nou pral fouye 2 kanal pou nou kanalize dlo a, fè l al tonbe, fè l al tonbe nan Gistav, epi ke nou pral ranbleye l avèk ranblè zo nan wotè pou pèmèt ke moun yo pase. E nou kwè ke jodi a n ap gade nan ki dimansyon ke nou ka rive avèk li. Si n pa fini jodi a, n ap kontinye demen si Dye vle, men jodi a n ap rete travay jiska 6 è, 7 è di swa pou n mete l nan wotè, paske lekòl pral louvri pou timoun y ap bezwen kote pou yo pase. Nou tout wè avèk je nou, an jeneral, ke sa a pa ka rete la. Dayè, li anpeche menm ke moto 3 wou yo, machin yo soti avèk diri ki fèt nan plenn nan pou y al avè l. An kwè, se yon kontinite de travay ke nou kòmanse fè depi nan pon Twòplen. Nou fè 3 pon, e ankò ke sa, e ou pral gade pon Gustave la tou, kraze, li gen yon pakèt twou ladan l, e ke n ap aranje twou yo, nou pral konplete semèn la pou nou monte pon an pi wo pou ke nou kapab rive fè travay sa a. E Pastè Moïse, nou konnen an Ayiti, nou toujou kite pwoblèm yo, e pou lè gen eleksyon pou nou menm pou nou ta chwazi e pale de yo. Èske jodi a e pa yon lòt kalkil ou bay e nèg ki gen e aktivis politik yo? Bon, an jeneral ke mwen m di yo deja ke yon nèg pa bezwen ni senatè, ni depite, ni majistra pou fè yon bagay pou peyi yo. An bòn sitwayen, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè de grann choz. E se sa kanal Masak la senbolize, yon kanal dinite, yon kanal dinyon. E n sonje ke lè kanal la kòmanse, lè nou lanse kanal la, se a pye wi m pran, m pran lari Wanament, m ap pase nan chak magazen pou m di ke bay yon bagay. E lè nou rann kont ke Dominiken ofri n lajan, n pa pran, gen moun ki vle pran lajan, mwen lanse, yon fwa ankò, mo dòd ke nou te lanse, trayi la, mouri la. Gen moun ki pa t konn poukisa n te lanse trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la, se paske nou konnen ke Dominiken yo te gen de nèg ki al ofri lajan, ki te vle pran lajan yo. Se ke an jeneral, nou menm, a chak fwa gen pwoblèm ki poze, nou soti pou nou vin, yon fwa ankò, ke rezoud pwoblèm. E nou di, nou pa vin rezoud pwoblèm nan kòm kandida, paske nou di ke nou pa kandida, men nou vin rezoud pwoblèm nan kòm Ayisyen, e nou konnen ke se nou ki kapab, yon fwa ankò, ke retire tèt nou nan sa n ye la. Nan zòn sa a, Pastè Moïse, èske gen majistra, senatè ki fè pati nan? Bon, anfèt, kanmenm, gen majistra epi ke gen senatè la ki, gen senatè Jacques se la l ye, e ke ansyen senatè Jacques, sa vle di ke mwen menm tou, misye se nèg pa m. An jeneral, m pa renmen pou la, pou misye ap pase la machin li, misye gen 2 bèl machin, pou l ap pase nan labou a, dèfwa l kole, e ke m ap aranje sitiyasyon an paske lè yon nèg se zanmi w, ou konprann m di w nèg la, m pa konnen mwen menm si l gen pwoblèm avè m. Mwen m pa gen anyen avè l, ou konprann m di w lan, e ke an jeneral m ap aranje wout la, la pwochèn fwa depi apati apremidi a pou demen se ve, senatè ap ka pase la trè byen pou l soti, pou l antre, ou konprann m, se sa kesyon an ye, se one love li ye. Èske nou pa ta ka plis panche sou bò òm dafè la, plis ke ansyen senatè oubyen lòt bagay la, paske se pa nan wòl li. pou n ta fè wout. Bon, anfèt, anfèt, gen de bagay mwen menm m p ap antre ladan l, li pral depann de moun nan. Paske mwen zòn lakay mwen, se mwen ki fè pon pou antre nan zòn lakay mwen. Zòn lakay mwen ankò te gen yon pakèt pwoblèm, mwen mete ranblè e kot ki gen. Petèt li menm li gen dwa pa gen mwayen, ou konprann sa m di w la, paske li ka pa gen mwayen pou l fè yo. Paske m kwè si l te gen mwayen, li t ap fè yo. Sa vle di ke, ou konprann. Men nou menm depi nou ka ede, n ap ede, se sa bagay la ye, e l ap o benefis non sèlman de li menm, de tout moun k ap pase nan zòn nan. Se sa kesyon an. E sa se pou nou rezoud, ou konprann li klè. Paske machin pa ka, gade, dayè se la wi pou n pase a diri yo. Wi, se la pou n pase a diri yo. Wi, se la pou nou pase a diri yo. N ap kanalize de bò. N ap kanalize de bò byen fon pou dlo al tonbe nan Gustave pi ba, epi ke n ap plen sa nan wotè ranblè ki pi wo ke jaden sa ki pa isi a la deja. Èske sèlman nan tou sa n ap fè sa osnon nan tout wout la nèt? Nan tout bout sa a pou ale nèt soti ke n ap fè sa la. Men èske la se wout peyizan yo lòske yo fin. Sa se wout peyizan, dayè se wout sa ki mennen non sèlman nan kanal la si n pral Wanament, se wout sa ki mennen si n pral Ferye, si n pral Fòlibète. Sa vle di ke an jeneral timoun yo pa ka pase pou y al lekòl e sa rete yon twou dlo an pèmanans ki la. Sa vle di ke an jeneral li pa posib. Li pa posib ke e ke jodi a nou di ke an KPK, an mòd KPK. Vis prezidan vin non! Apa w rete dèyè. Pastè Moïse. Ki moun ap jwenn finansman pou fè travay sa a? Se kanal k ap fè l e ke men TPTC prete nou tou 2 baskil, nou menm n ap met gaz ladan yo, TPTC prete nou 2, Fidelite Antrepriz ap met 2 e ke bako sa se pou nou ke l ye, nou vini avèk li pou fè travay yo. Pèn ekskavatris kanal la ap la tou paske n ap al fouye dè 2 bò pou ke nou ranbleye l paske li pa posib pou ke la pou moto 3 wou ap chavire, pou machin ap chavire la, paske devan la gon twou, nenpòt machin ki pase ou pa konnen se tonbe li. E ke an jeneral si nou pa fè l pa gen moun k ap fè l pou nou, pliske otorite ki nan zòn yo, yo pa fè l, nou konnen lè nou fin fè l. Nou konnen, gade, nou konnen lè yo fin fè l, y ap al joure, men yo mèt te joure, nou la pou nou fè sa ki byen, nou la pou nou fè sa ki bon. E pa sa, Vis Prezidan? Men Pastè Moïse, ou pa pè lè w fin fè travay sa pou yo pale plis de ou? Yo mèt pale paske Bib la di byen ke ne nous lassons pas de faire le bien. Galat 6 vèsè 9, ne nous lassons pas de faire le bien, nous récolterons au temps convenable. Bib la di se byen pou nou kontinye fè. Menm si y ap pale, n ap kontinye fè byen. Y ap travay, n ap fè byen. Dabò, nou se KPK. Gade, nou, nou pa di KPK an tèm de ke pote l nan ekriti pou nou pa fè aksyon. Chak kote ke nou wè komite kanal la desann, se yon bagay ke l vin fè reyèlman. Gen moun ki ap pale de KPK, men ki pa renmen KPK vre, ki p ap travay pou KPK. Men nou, nou se le moteur du KPK et tout le monde le sait. Ou konprann mwen, se sa kesyon an ye. Èske wout sa e li menm ki mennen nan pon nou fè Wi, se li ki non sèlman li mennen nan pon Twòplen an, men li mennen tou rive sou kanal Wanament lan, e se li menm lè w fè sa k ale Ferye, k ale Fòlibète, e k ale Okap, sa vle di ke kondisyon twò mal. M ap pase Ou di, ou di, m vle ke nou pale avèk vis prezidan an, ki se moun nan zòn nan menm. Paske vis prezidan an, mesye Alexis Alphonse, vis prezidan an ki te l fè pale avèl. Pa bon vin non. Vis, kòman sa ye? E jodi a nou wè Ok, nòmalman se yon kote ki difisil la. Mwen menm, se isit la m ap viv. E se isit la m ap viv paske pwoblèm lan depase. Paske toutan, tout moun k ap pase ale Bedou, tout. Se yon wout ki lye seksyon kominal la, ki lye patou, Ato, Bedou, Meyak, tout zòn, Konivo. Sa vle di sa, jodi a, si nou la dirèkteman, espas sa a, se youn nan espas nòmalman ki kritik anpil, paske pou wè e timoun pa ka al lekòl, moun pa ka ale. Mwen menm se la m ap viv. Se la m ap viv, sa vle di sa, e tout moun ki gen moto oblije ou pa lave l paske depi w ap fè sa, se jounen jodi a, nòmalman komite kanal la ansanm avèk e bay e dirèkteman pou pèmèt ke nou menm nou pote rezilta sa a, sa vle di si sa a fèt, li pa fèt pou yon moun, li fèt pou tout moun benefisye wout la, paske wout e apatyen de tout moun, tout moun nèt benefisye de yon wout ki fèt e dirèkteman lè gen timoun k ap soti Ponigo, Latas, Paradès, e Merann, Bedou pou ale lekòl Ferye, sa vle di nou lè dlo a desann, lè la gen labou. Prèske chak 2 jou, yon moto 3 wou chavire ak moun ki pa konnen. Si kèlkeswa nan nou ki la kòm jounalis, si nou pa byen konnen kote pou nou pase, n ap chavire andedan dlo a. Sa vle di sa se sa, entèvansyon sa yo, se yo, nòmalman, se misyon sa a nou genyen, se kote ki difisil yo pou n fè dè entèvansyon nan plèn Maribawou pou pèmèt ke moun nan plèn nan satisfè de travay dyaspora patou dan lemonn pote soutyen yo e kolaborasyon yo pote vini nan plèn Maribawou. Se sa, jounen jodi a, nou felisite e pastè Gregory ki mete pèl sa a la dispozisyon ki yonn nan sa k ap pèmèt ke dlo sa a pase. Misyon nou se sa, se gade pwoblèm yo jan yo ye epi pou nou entèveni ansanm avèk popilasyon an. Sa se demann popilasyon an ki di kanal vin pote yo sekou nan kesyon rivyè sa, nan kesyon dlo sa a ki chita la. Sa vle di pita e n ap entèveni w ap wè y ap grate, y ap fouye, pèl la deja la, y ap pral mete gaz ladan, sa vle di pou nou fè. Piske ou se youn nan moun ki leve nan zòn nan, èske pa gen lyen ant otorite, pa egzanp, majistra, senatè depite, jiska dizan? Bon, gen senatè, genyen depite, pou pon sa ki fèt, premye pon nou pase a se depite ki te la alepòk, Bondye pran l, se li ki te fè l, e wout pou ale li te kòmanse, Pwonigo te gen ide fè pon, malerèzman Bondye pran l. Gen majistra e ki la jiska prezan paske e o nivo sena, o nivo e palmantè yo nou konnen istwa a byen pa genyen moun sa yo senpleman gen ansyen ki te la e tout moun sa yo e nan kesyon wout nou pa penalize yo paske sa revyen de dwa se majistra kazèk se moun sa yo sa revyen plis de dwa nan kesyon wout. Nou pa penalize palmantè yo paske li pa nan. Pi trete dlo sa pou nou, pi fè wout sa pou nou. E nou renmen pastè Moïse, pastè Moïse ap travay. Ou di zòn sa se bò lakay ansyen senatè a? Wi, devan pòt la senatè Jackito ye. Dlo sa devan pòt la senatè Jackito ye. Li pa janm fè anyen ak dlo a, moun ap rele anmwe, moto ap tenyen, moun ap retire tenis, moun ap retire soulye kenbe nan men, sandal kenbe nan men. Devan pòt yon senatè, pastè Moïse wè sa pa ka rete konsa. Li pral fè wout la. E nou renmen. Depi kilè dlo sa la? Sa gen nenpòt 2 3 4 an, depase limit. Bay dat dlo sa la, se yon basen li tounen la. Pa gen moun pou ki do menm, se pastè Moïse ki wè twòp moun ap soufri, li vini la jodi a pou fè wout la. Èske pastè Moïse nan zòn nan rete? Wi, pastè Moïse se li rete Wo Maribawo, li vin travay ba Maribawo. Se Wanament pastè Moïse rete, Wo Maribawo, la li vin travay ba Maribawo. Sa vle di li vin soulaje moun ba Maribawo o nivo de soufrans y ap andire an fason gwo senatè nou gen la ki pa menm ka ranje dlo a pou nou. Èske nou menm abitan ki nan zòn nan nou te al kote senatè a nou te pwopoze l sa? Bon, devan pòt li ye, lè li pase ak machin li menm dlo li voye moun yo. Brrr. Sa vle di, tout sa yo fè bi ranje, li di li pa menm konn ede pèp. Pastè Moïse wè pèp la pa ka soufri, li vini la, li vin fè wout la. E nou santi nou kontan anpil, paske pastè Moïse si li pa la, si li pa la, nou pa konn kisa nou ta devni. Lekòl pral ouvè, èske repare wout sa ap enpòtan pou popilasyon an? Wi, paske timoun yo, lè yo pral lekòl, se retire yo retire sandal e soulye a yo nan pye a yo, chosèt a yo nan pye a yo, yo tire inifòm a yo, lè yo fin janbe dlo sa, yo y benyen devan la. Ou konprann, yo y benyen devan la pou yo mete rad a yo, paske akòz de dlo a, yo pa ka dirije rad, inifòm yo sou yo byen. Gen anpil nan yo ki tonbe anndan dlo, moto tonbe ake yo, sa fè moun yo ap pase yon pakèt mizè. Pastè Moïse deside li soulaje timoun lekòl yo. Non plis timoun lekòl yo, moun k ap andeyò, veyikil yo k ap pase la a, e anpil nan yo gate nan dlo sa, yo tenyen, ou konprann, dlo sa rantre anndan moflè a, tout bagay, sa vle di, devan pòt yon senatè. E pastè Moïse se sonde moun, ou pa wè, ou pa wè, gade.